Bonswa peyi, bonswa komin Kap Ayisyen, bonswa a chak vodouvi k ape viv nan komin Kap Ayisyen an. Jodi a se yon gran plezi pou nou menm ki fè pati administrativ komin Kap Ayisyen an pou Zantray, pou nou kapab reyaji sou yon wouyidi. E lè mwen di wouyidi a, se le fè ke nòt la li pa ofisyèl paske nòt la pa yon nòt ekri. Donk, piske gen yon bri ki touche eta dam nou lè vodouvi Kap Ayisyen, nou oblije nou vini pou nou fon ti pale avèk laprès pale, laprès ekout, pou nou kapab mete mizopren sou wouyidi ki sòti de la pa majistra Senfwa. E pa genyen lapè san respè, pa gen kilti san libète, pa gen Okap san memwa li. E donk, tout moun bezwen konnen sa. E avan tou, nou vle felisite majistra Senfwa pou tout travay l ap fè nan vil la. Nou felisite l paske li se yon lidè de kapasite, yon lidè ki gen konviksyon. Nou pa vle jete krache sou tout travay ke l ap bay pèp la. Sepandan, li bezwen e konnen ke vodou a li se yon enstitisyon ki Leta konnen. Pa egzanp, nou menm Zantray, nou se yon enstitisyon ki isi de Leta e ki fè pati de Leta. Donk, lè nou tande fòm rimè sa yo, nou ap toujou vle e vini pou nou vini mete bemòl, vini pou nou kapab toujou e mande dyalòg. Donk, sitiyasyon ki rapòte nou, ki ta montre entèdiksyon tanbou pa tout ongan e sou plas Dam. Alò, ekoute byen, mwen di ke plas Dam, mwen pa di plas Notre Dame. Mwen di plas Dam nan kontèks sosyolojik li. M panse ke majistra Senfwa pral fè anpil sentèz de sa lè m di plas Dam. Sela ve di ke sa gen rapò dirèkteman avèk kilti ayisyèn nan. Donk, le fè ke nou tande rimè sa a, nou di ke etanke otorite relijye, etanke bwètòte de la KNV nasyonal, etanke pòtpawòl Zantray depatman Nò, etanke prezidan komin Kap Ayisyen, e avèk plizyè lòt reprezantan, plizyè lakou ki la, nou di non, fòk nou fon ti pale. E kisa nou vle di avèk desizyon rimè sa a? Nou vle fè konprann ke vil tankou Okap, ki chaje ak istwa, li chaje ak memwa, li chaje avèk eritaj, li genyen kapasite kiltirèl, nou ta dwe pran yon dyalòg ki konsène tout moun. Poukisa? Mesaj pa majistra Senfwa a, nou mande majistra Senfwa pou li pote limyè sou rimè sa a. Nou mande pou majistra Senfwa pote rimè sou, pote donk limyè sou sa k ap pase la, paske nou pa byen enbi de li, paske se yon rimè. Nou pa fin kondane l, paske nou pa jwenn yon nòt ekri. Ok? Men, vi ke sa fè pati, li boulvèse abdomèn mond vodou a, paske deklarasyon an li gen de anbranchman, li gen yon opozisyon de Leta, li gen yon opozisyon tou de afè relijyon. Donk, nou mande majistra pou l trete tout moun tankou moun. Nou mande majistra Senfwa pou l klarifye pou nou e nou mande pòt ouvèt avèk dyalòg. Donk, si plas sa a se pwopriyete pèp ayisyen li ye, donk li kapab toujou genyen pozisyon administrativ, men li pa kapab genyen pozisyon pou chatye oken ougan. M ap retounen ankò sou nòt la. Mwen te di ke nòt la pa ofisyèl. Depi yè, Zantray te mete moun nan lari a pou konnen egzakteman sa k ap pase a. Nou apri. Donk, ougan sa te rive a, ki se Gonèl Meme, donk, majistra Senfwa te rele l, li pwopoze l ri 5, bò twalèt la. Se pa sèl oungan Meme sa rive, nou gen yon lòt oungan ki se prezidan Zantray pou seksyon Bandinò, ki genyen 4 an, 4 an depi l ape fonksyone nan aktivite kiltirèl sa a. Li t al depoze lèt li 20 jou deja, lè l retounen yo di l menm bagay la, li refize. Donk sa a li similè avèk pawòl ki di yo p ap konsidere vodouyizan. Ok, se sa k fè ke nou mande dyalòg, nou mande bon tretman pou tout vodouyizan yo. Nou p ap krache sou zèv majistra a pou anpil gwo sèvis l ap rann kominote vodou a, espesyalman nan komin Kap Ayisyen an. Sepandan, majistra a bezwen konnen vodou a pa yon enstitisyon ki pa byen òganize. Donk nou pa mande oken challenge antre Leta avèk vodou a, nou pa bezwen oken challenge avèk kominote katolik la, paske monseyè a akize de sa. Okontrè, Zantray ap mande dyalòg. Zantray ap mande pou majistra a konvoke yon tab dyalòg kiltirèl ki ta mete ansanm reprezantan meri a, ougan ak manbo, òganizatè aktivite kiltirèl yo, pou yo kap avèk reprezantan katye yo. Aksè sa a kapab debouche sou yon bon antann pou byennèt komin Kap Ayisyen an. Nou se vodou, nou se pitit Desalin, nou se memwa pèp ayisyen an. Nou pap kite yon ti bagay konsa vin gate bèl fèt kiltirèl la. Donk nou mande pou majistra Senfwa ouvè pòt dyalòg avèk nou tout, paske li dwe raple 14 out se yon dat ki dekrete chomaj, se yon dat istorik, se yon dat ki montre kòman ke nou menm pèp ayisyen, pa dat sa a, nou te di non avèk mache Atlantik la. Nou tout konnen sa ki rele mache Atlantik la, mache imen an ki te fèt, e sa a, li te pwomovwa avèk Espay, li te pwomovwa avèk Pòtigal, li te pwomovwa avèk mond legliz katolik la. Donk nou di ke non avèk rejte a, si sa yo ap repete, wi, si sa yo ap fèt, nou oblije vini la avèk laprès ekrit e laprès televize.